Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou rantre lakay nou sou platfòm Instruct TV avèk emisyon pa nou an ki se Konesans nan tèt. Epi nou gen avèk nou yon bèl demwazèl, n ap kite l pou l prezante l. Se kòman ou rele? Chilove. Chilove, mezanmi, nou gen Chilove avè nou sou plato a. Nou, kote nou pral bwase konesans. Èske w pare? Wi. Ok, Chilove di m ke l pare. Premye kesyon n ap poze w la, se yon kesyon ki trè, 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 trè fasil. Kisa l ye la? E premye kesyon an se, mwen se yon chif lè m ap konte, e mwen se yon lèt lè m ap di alfabèt fransè yo. Kiyès mwen ye? Mwen se yon chif lè m ap konte, mwen se yon alfabèt lè m ap li alfabèt. M bliye. Ok mezanmi, Chilove di l pa konn kesyon sa a, e fanatik yo si nou konn kesyon repons lan, mete l nan kòmantè a. N ap pati pou dezyèm kesyon nou. Ou pare? Wi. Ok. Dezyèm kesyon se yon kesyon ankò ki trè fasil men ki gen rapò avèk egzakteman nan vil kote w ap viv la ki se Kap Ayisyen. Èske w ka di m ki premye kote ki te gen premye simityè anndan Okap? Hey, genlè m pa t la, m pa konnen. Ok, Chilove di ke li pa te la, li pa t egziste nan moman te gen simityè a Okap, li pa konnen kote l plase. Chilove, n ap pati pou twazyèm kesyon nou, e m swete ke kesyon sa ou menm ou konnen l. E kisa ou konnen ki rantre an premye e ki soti an dènye? E kisa ki rantre an premye, ki soti an dezyèm? Ki soti an dènye? Nan ban lè la, w ap pale m de relasyon seksyèl avè sa rele. M pa konnen, m pa konnen, di m kisa w konnen l ye. M ka di peni. Chilove di m son peni. Fanatik yo, si nou dakò avèk repons lan, mete l nan kòmantè a. Li di se peni ki rantre an premye e se li ki soti an dènye. Ok, mèsi. N ap pati pou lòt kesyon ke nou menm nou genyen sou plato a, ki se yon kesyon ki pirman matematik. Yo di m ou fò nan matematik. Non. Ou pa konn konte? M pa konn konte. Kòmanse konte mwen. 1. Ah, Chilove gentan tonbe. Lè w ap kòmanse konte, ou kòmanse nan zewo. Ok. E, n ap pati pou kesyon an. Kesyon se kisa l ye? Ou gen yon moun ki fè w kado 500 dola. Moun nan di ke w ap bay ti frè w la 50 pousan nan 500 dola a. E ou menm w ap pran 10 pousan nan 500 dola a e w ap remèt li rès kòb la. Konbyen kòb w ap remèt li? Mwen sipoze remèt li 150 dola. Ok fanatik yo, Chilove di l ap remèt 250 dola, si twouve bon repons lan, aprè n fin fè kalkil yo, mete l nan kòmantè a. Chilove, m gen dènye kesyon pou ou e ke w pral di fanatik yo, ki pi gwo bagay ke w fè ou konnen si paran w konnen l ap touye w? Nan krèk nou, nan zo koko kalangyèt manman. Plumen. Paran w poko konnen si w nan ti gason? Non. Non. Ok, jiska mentnan paran Chilove konnen ke i vyèj. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa.